Ann avanse, ann avanse. Ann avanse, ann avanse. Wè, tout moun pran plas yo pou nou, silvouplè, nou pral demare rapid. Ah, nou pa konvoke. E met debou pou nou, silvouplè, met debou. Moun ki gen kepi, retire kepi, retire kepi, moun ki gen kepi. Moun ki gen kepi, retire kepi. Wè, aplodi, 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 aplodi chodman. Im nasyonal, im Repiblik Dayiti ke nou sot koute avèk plezi anba zanmann nan sizyèm edisyon. E tout jwè e deja prè, e abit yo la, e komite a la o gran konplè. Epi nou genyen tout jwè yo, anben, k ap prepare yo, mesye Davis, Domino, Kazino, ou konprann, Mòpyon, yo tout deja prè la. E Anben, vin fè sa, kamarad. Non, nou pa byen sezi sa w ap di a. E nou pral fè yon minit, e yon minit fò ke nou rele gran achitèk la. E n ap mande pou tout jwè yo kapab bese tèt yo, e avan e match la menm relanse. E nou deja wè lapli e deja e kòmanse la, e n ap mande pou Granmèt la li menm kapab sipòte nou e nan sizyèm edisyon e Plezi anba zanmann, e ke Bondye kontinye beni tout jwè e ki patisipe anndan konpetisyon an, e ke Bondye pwoteje tout abit yo, tout djokannèl ki prezan e nan sizyèm edisyon. San pèdi tan, e nou di tout moun byenvni nan koup Plezi anba zanmann sizyèm edisyon. Bonswa tout moun. Wè, se sa jan w tande a, paske ou pa t ka gen tout moun sa yo, yo di kote de twa moun reyini, ou dwe lapriyè, ou dwe konvoke le non de Kris la, gwo nèg ki anlè a. E sitou, nou wè anpil moun ki te la lane dènyè, Bondye pèmèt yo la ankò, sa s on gwo gras sa ke Bondye fè nou. E pa gen vi an pèt, e vi an pèt imèn, sa pèmèt tout moun prezan pou wè Kaba Chacha te la, nou la, me misye lane dènyè misye te jete m, ane sa m pral mande fòs avèk kouraj pou m wè si m ka jete l ane sa paske mwen m pa renmen fè bak. Wè depi yon nèg bat mwen fò m chache yon fason tou pou m ka bat ou. Bon antouka nou felisite tout moun e tout moun ki sòti, sa k sòti Kap Ayisyen, sa k sòti Twou di Nò, sa ki sòti Wanament e sa ki sòti e Katye Moren. Anben nou swete tout moun byenvni ankò, bòn patisipasyon, ke le meyè gaye, ke tout abit yo fè djòb nou valableman, san paspouki, pa favorize okenn moun, ke le meyè gaye. Se sa ke nou t ap swete tout abit, tout moun ki fè pati de konpetisyon an. E Kamarad Tissu, nou pa konn si w ap segonde nou. E pa gen pwoblèm, e jan ke kamarad la fè sot fè ti pale la, e jodi a nou menm laprès, nou la pou n fè w viv e kòman sizyèm edisyon an li menm e ki pral fè chemen li. E nou felisite komite a e ki la, ki pran tout angajman yo. E ti mesye Kada yo gon bezwen pou Rodney, Rodney al jwenn ti mesye Kada yo. E n ap gade stad la li menm ki deja ranpli e tout jwè yo deja e sou tab. E anpil antrenè, anpil kotch. E n ap mande pou tout fanatik kapab rete nan plas yo. E abit yo yo menm deja prezan. E tout ti tchèk ap fèt pou ke sizyèm edisyon an li menm kapab fè chemen li. E bonswa Limonad, e bonswa tout komin avwazinant ki la aprèmidi a pou vin bay sipò yo nan Plezi anba zanmann sizyèm edisyon. E gras a Tony Meloman, yonn nan gwo medya an lin ki twouve li anndan konpetisyon an, ou menm ki nan entènasyonal la, E m panse ke ou pral tcheke e anba live la la pou wè kijan e anbyans la li menm li ye. E nou pral pati la. E mesye domino yo, nou wè ki kòmanse. E prezidan Adrien Petit ki la, Chachou, e tout komite a, sekirite yo deja ap travay e ap veye, ap veye nan tout ti kwen pou dezòd pa fèt anndan sizyèm edisyon Plezi anba Zanmann. E n a prale konsa, nou gen kamarad Fè ki la e avèk mwen, nou genyen e kouzen m ki la Gèlen, e se youn nan gwo fanatik e Dadès. Wi, mesye a ki la, mesye a di sizyèm edisyon, li pral fè yon lòt bagay. E abit Feno, abit Joe, e tout ekip la la, e nou gen veteran Achille ki la avèk nou, e nou gen abit Télès, nou genyen, e n ap gade la, mesye Destouche yo, e ki la avèk nou, e n ap rete tann, e n ap pran tout ti detay, n ap mande pou DJ a, e kapab fè yon ti jwe pou nou, e lejèman, abit Télès. Wi, e abit Télès. E Lili ki la, e Frandy Cadet, mesye sa yo ki nan yon konpetisyon. E nan foutbòl la la, e k ap taye banda. Wi, nou p ap jwe. Jodi a la nou gen kamarad Chacha, e mesye a ki nan e kazino a la fas a. Wi, e fanatik, une fois de plus, nou di bonswa. Wè, a tout fanatik, wè, e ki la ansanm avèk nou aprèmidi a. E bon, aprèmidi a, nou gen yon bèl match ki trè enpòtan, e trè, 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 trè enpòtan nan match sa a, ke kamarad Chacha e Daniès, Nòda, Benis, Benis sa. Se yon bèl match, yon match tant attendu, kote anpil moun t ap tann match sa a, e pou Danis ansanm avèk Chacha. E se match ki si chofe, se yon match ki gen anpil sispens, se yon match ki gen anpil pale anpil. Bon, antouka, kamarad Chacha, ane a, kòm ou nan sizyèm edisyon, kisa w ta renmen? Èske ou vin pote pwen, ou vin konplete lajan pou nèg yo? Nou ap remèsye e nou ap felisite gran komite sa a ki se Plezi Anba Zanmann, e malgre pwoblèm, difikilte, men ki toujou konsanti pou yo mete yon tèl konpetisyon isi a Limonad, kesyon pou kapab redui jèn yo nan delenkans jivenil lan. E m panse ke yon premyè, yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm, ki vin abouti a yon sizyèm edisyon. E mwen pwomèt sa, e tout fanatik mwen yo, e tout moun ki twouve l e anba live lan, kamarad Chacha ane a pral jwe avèk anpil movèz fwa, m pral trè rayisab, e ane a m pral goumen, e m di nou sa, m pwomèt nou, m ap chanpyon ane a. Bon, nou gen Chacha, nou t ap fè yon ti entèvyou ansanm avè l, li di ane a, l ap jwe avèk anpil mechan, sa vle di li pral vide anpil ekip, anpil jwè. E, men nou wè gen yon gwo fanatik, yon gwo jwè ki trè koyas ki anfas li, yon jwè ki pa fasil la. E, bon, ou tande kesyon, ou tande jan fanatik la, san jwè a pale, li di li pral jwe avèk movèz fwa. E ou menm, kisa w ta renmen ane a, èske ou vin pote pwen oubyen ou vin pote lajan vini? Mwen se lajan m vin pran. M pa vin pot lajan vini. Paske sa Chacha di a la, m pral voye l ale la. Pou dezòd. Pou l pa janm di sa ankò. Tande? Timoun mwen ye, l pa ka fè dezòd ansanm avèk granmoun. Pa fè sa ankò, tande Chacha. Ou chita nan mitan anfas yon move nèg. Ok, mèsi bokou. Ok, sa, yo di Chacha se timoun nan, se timoun nan, yo pral kale timoun. Anben sa se granmoun pral kale timoun nan. E san pèd de tan, Daniel, sa, e sa w ta renmen ane a, nan sizyèm edisyon an, si w vin pote pwen, vin oubyen ou vin chanpyon, oubyen se lajan w vin pran, sa w vin fè? Mwen chanpyon, m vin chanpyon la. Se chanpyon m vin la. Ane pase te gwo ti flay, men ane a pa gen manti. Se sa. Wè, wè, ou menm se nan senkyèm edisyon an ou te rate, sa vle di sizyèm edisyon an, wè pa wè, ou vin chanpyon. E ou menm Aubry, kòman w abitye, ou menm ou chanpyon deja, ou menm èske ou vin pase mò atè, oubyen ou vin nan, sa w vin fè menm ane a, si w vin chanpyon? Bon, m salye tout komite Plezi Anba Zanmann, ou konprann, tout jounalis ki la, e tout zanmi m yo, e tout fanatik mwen yo. M salye nou. Donk, ou konnen petèt ke konpetisyon kòman l ye. Ou konprann, de jou an jou, tout nèg ap byen prepare yo, ou konprann, tout nèg vin pi mechan. Ou konprann? Donk, tout nèg deja konnen ke Aubry se yon remakab. Ou konprann? Atansyon ke m te chanpyon. Ki pa pase fasil pou mwen. Men se mwen konnen kounye a la kòman m pral jwe jwèt la nan yon lòt fason, pou mwen kòman m ka fè le meilleur de mwen menm. Ou konprann? Men fò m pa, fò tout moun konprann tou, nèg yo se jwe yo vin jwe. Ou konprann? Donk, yeah, kanmenm, mwen m ap fè tout de mwayen pou m fè fanatik mwen yo kontan. Mèsi. Wè sa fa. Wè sa se, wè sa se gwo koze ke li ye la. Nou t ap pran mesye Kazino yo, mesye Kazino yo, ki trè enpòtan. Nou sot fè, nou sot ap pran slogan mesye, mesye Kazino yo. E nou gen Faïssa ki anfas a, wè, e ki anfas a kilès sa? E Maxi. E Maxi, ou vin la nan sizyèm edisyon, sa ou vin fè? Èske se ou vin vizite nou, oubyen ou vin pote pren, ou vin pran lajan? Kiyès nan ou ye? Bon, mwen menm se yon abitye nan chanpyona deja. Mwen menm fè, se nan domino m te toujou tante chans mwen. E kounye ane a, m deside jwe Kadino a. Bon, m pa kwè m vin bay pwen mwen menm, m vin pran pwen. Paske se chanje m chanje ekip. Anben, nou gen Maxi ki di, bon, li pa vin bay pwen, li vin pran pwen. Anben, n ap tann. E bon, Faïssa se yon abitye. E Faïssa, ou menm ane a, lane dènyè ou te rate, ou pa te chanpyon, paske anpil, ou te gen anpil deklarasyon ou te fè, men ou te pase mò atè, ou pa te rive chanpyon. Ane sa, sa w vin fè? Ane sa m vini pou m chanpyon an dezyèm fwa. Kilès? Ou vin chanpyon? Wi, an dezyèm fwa. Ou, an ou se yon chanpyòn ou ye deja nan konpetisyon an? Nan ki edisyon ou te chanpyon la? Premye edisyon. Ah, nan premye edisyon ou te chanpyon. Ah ben ok, se yon abitye. Ane ou vin nan sizyèm edisyon, ou vin chanpyon ankò? Ah ben ok, nou swete w bòn chans e bòn patisipasyon. Ah ben ok, sa va. Wè, sa se mesye dam e Kazino yo, w ap swiv ke n ap pran e ti deklarasyon ansanm avèk yo e k ap e la ki la ansanm avèk nou. E nou swete bon gen nouvo vid ah franse. Gen mesye Temo ki la ansanm avèk e Ti Roro. E match sa deja kòmanse deja, se nou kapab pa entèwonp mesye yo, pito lè dezyèm mitan an, n a fè yon ti entèvyou ansanm avèk yo. Ann pran Obri. Chacha li di se lanbi bèy pwen. Nou wè Benis detanzantan, plizyè bag nan men mesye a, e l ap woule bag. Chacha li se bibay kwè ladan y. E ou menm se yon patisipan nan Plezi anba Zanmann nan plizyè fwa deja, kòm lòt ane a, kòm m te wè se nan domino w te, m wè ane a nan kazino w ye. Èske ou vin pote pwen oubyen ou vin chanpyon? Kisa w vin fè la menm ane a? Prezidan Adelin jodi a la k prezan. M salye tout moun ki anba Zanmann, ni komite a an jeneral. E prezidan Frantzy Cadet, nèg sa yo fè tonbe Stade du Belè. Nan konpetisyon sa, nan toujou elimine nan demi final. Men ane sa, Aprèmidi a, Plezi anba Zanmann, sizyèm edisyon, e konpetisyon an ki demare jodi a ki se 19 novanm 2023, se konsa. Wi, men nan ki otèl ou tonbe? Lakou Limonad bay nan Pisans Divin. Nan Pisans Divin. Nan Pisans Divin ou tonbe? Wanament yo la, mesye Kap Ayisyen yo la, mesye Gachèt yo, e komin yo reprezante la. Premyè seksyon, dezyèm seksyon. On kle, on kle. Wi, gon kle k tonbe la, m pa konn pou kiyès li ye. Èske se kle moto a ou mesye yo? On kle tè la, se mwa. Wi, e abit. E n ap gade sou tab la la, e nan match Ti a, se abit. Bon, nou gen. Nou gen mesye dam yo k ap frape la. Nou p ap entèwonp yo. Dezyèm mitan an, n a fè yon ti pale ansanm avèk yo. Ou konprann, melomàn? Kite yo nèg yo reflechi, se yon jwèt nèg yo ap reflechi, kite yo reflechi. Vin pale anpil, plezi anba zanmann. Nan koup Sentàn, èske grann pwisans ap refè l ankò? Adje! Men premye match ekip grann pwisans lan. N ap pran chanpyon, wè sa se chanpyon tit. Wè chanpyon tit la nou pral fè yon ti pale avè l nan senkyèm edisyon an. Wè nan senkyèm edisyon an ke misye te chanpyon ane sa a, misye la ankò an chè e an os a ki nou di bonswa a ane sa a ou la ankò kòm ou menm se ekip ki te chanpyon, èske ou vin chanpyon ankò oubyen ou vin pote pwen oubyen w ap elimine byen bonè nan konpetisyon an? Bon, nou pa fin fè l konsa paske ane a m panse chanpyona ap gen plis gou. Se avanse pou n avanse, ke m pa vin pou m tonbe bonè. Ke m vin ba anpil piti leson pou yo aprann, epi lè yo rive yon lòt kote pou yo ka defann tèt yo. Ane a, ou menm, Ou pa konn, ou vin, èske ou vin rechanpyon ankò, èske ou vin fè back to back la? Sa vle di ou vin rechanpyon nan sizyèm edisyon. Bon, ane a m vini pou m chanpyon. Si yon moun ka touse de pantalon, li touse de pantalon, li menm vin pou chanpyon. Li te chanpyon. Chacha te chanpyon. Ok, ok. Wè, se sa, e se konsa, jan w t ap tande lane dènyè, se te yon ekip chanpyòn nan nou t ap pale ansanm avè l lane dènyè. Misye di ane ankò, lè w pa kwè li kapab fè back to back, li kapab residive. E bon, antouka, se nou t ap fè ti kout entèvyou ansanm avèk mesye dam e kazino yo. Kounye a nou gen anpil fanatik tou, nou pa konn pafwa si yo vle plase kèk mo, si yo vle, si yo apresye inisyativ la, yo apresye komite a pou bon travay k ap fè. Bonswa, Jefra. Bonswa, Tony Melomane avèk kòman fè. Bon, chak ane se konsa li toujou ye. Bon, ane sa l ap pi rèd. Paske mwen se yon jwè damye li ye. E nou gen yon pwoblèm damye la, kounye a fè m pa ka jwe ak jwè a. Bon. Men jwè a kanmenm, men jwè a di li p ap jwe ankò. Bon. Paske li konnen kiyès m ye deja. Donk li klè. Men etanke damis, bon, gen anpil lòt jwè Okap ki la tou. Nou menm kòm ansyen jwè Limonad, nou p ap bay legen paske sa kòmanse fèt. Gerson Telfort ki pa menm jwe menm, li avèk yon mèt Ti Koukou, yon nèg trè fò nan Okap. Yo fè nil. Sa vle di se koukou kouri dèyè nil li. Enben, antouka, m swete tout nèg yo bòn chans e anpil disiplin e pou jwèt la kòmanse byen epi fini trè byen. Ide a kòmanse la, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m la, m la, m chanpyon. Yo di ta kwa di m ap chanpyon, m ap wè sa. Enben, bon, se sa. Ok, dakò, mèsi. Nou felisite Geoffroy ki t ap reponn nan kesyon nou. Li di, bon, li menm se yon abitye. Wè, se yon abitye nan konpetisyon an. Ane a, jan sa ye a, li pral vide anpil nèg. Epi nou gen Botès tou k ap frape la a avèk Ti Mizè. Wè, Ti Mizè, Botès, mesye sa yo deja pase pyon. Y ap reflechi. Konprann la? Nèg ap deplase pyon, y ap make tou. Antouka, bon, n ap tann, n ap tann tout bagay. E nou la pou n pote plezi pou ou nan sizyèm edisyon Plezi anba Zanmann nan. E jodi a se 19 novanm e 2023, enben, se sizyèm edisyon an ki dan lè, tout moun ki Kanada, moun ki Pwovo, moun ki Ozetazini, moun ki an Repiblik Dominikèn, k ap swiv Plezi anba Zanmann nan, nou swete w bon dimanch, e bon dimanch, e bòn patisipasyon nan Plezi anba Zanmann nan. Nou la detanzantan pou n fè w viv kòman ekip k ap genyen, ekip k ap pèdi tou nan dat, nan ouvèti a. Jodi a se ouvèti a. Jodi a se 19 desanm, 19 novanm, eskize nou. E se grand ouvèti Plezi anba Zanmann nan. Nou gen Tony Meloman k ap fè live yo pou nou. Nou la, n ap swiv tout bagay nèt. Tout moun yo, se pa de moun non ki debake. E se yon mare imèn nan. Malgre gen lapli, moun yo pran parapli, moun yo la anba Plezi anba Zanmann, y ap asiste fanatik e jwè yo. Se yon mare imèn nan e ki genyen pa bò isi nan sizyèm edisyon an, nan Plezi anba Zanmann nan. Se yon bèl inisyativ, bèl plezi, bèl griyen danse. E se plezi, se plezi, plezi, plezi. Mezanmi, se tou lè wikenn nan, se laplezi anba zanmann nan. Enben, avèk yon pakèt e jwè, fanatik, domino, kazino, e damis, enben, yo tout la, yo vin pote e lamen fòt nan bèl edisyon Plezi anba zanmann nan. Antouka la, sa mesye domino yo, bout k ap pase, nou gen Toto, e nou gen Frantz, sa se mesye nan Belè. Depi w wè nèg sa yo, sa se nèg nan Belè, ou konprann? Sa se nèg nan Belè. Epi nou gen Bala la ki la pou segonde nèg yo, wè, pou segonde yo. Sa se gwo, gwo, gwo ekip. Wè, gwo ekip. Nou genyen agwonòm Frisnel la tou ki la nan ti kout je. Sa vle di mesye sa yo se gwo bagay. Wè, nou gen ekip nan Kada tou. Mesye sa yo pa jwe. Konprann la, mesye sa yo pa jwe. Gwo koze, gwo koze. Se griyen dan, se plezi. E moun yo ap enjoy yo. Moun ap divèti yo. Wè, y ap divèti yo tou lè dimanch pou yo vin, paske peyi a gen strès. Se la yo vin amize yo avèk plezi anba zanmann nan. N ap avanse pi devan pou n kapab wè kòman mesye ap pase bout. Mesye ap pase bout. Men malgre gen lapli, konprann la, malgre gen dam pli. Wè, dam pli pa enpeche yo. Wè, dam pli pa enpeche yo ap pase bout domino, y ap pase zèl kat, y ap pase pyon.